M ap salye nou tout an jeneral e m ap swete nou yon jwaye Nowèl e nou tout nèt, jwaye Nowèl espesyalman subscriber nou yo. E pa bliye ke ou menm ki poko subscribe e sou chanèl lan, fè sa, pwofite fè sa, abòne a chanèl la e pou ka jwenn tout enfòmasyon. Jwaye Nowèl avè w e a moun k ap gad videyo sa. Paske moman sa se moman pou n ap fete, se moman pataj. Enben pandan moman fèt sa, nou menm nou pa ka chome, nou la pou n chache tout bon enfòmasyon ba ou. Paske menm lapolis lan tou li pa chome. Enben jodi 24 desanm la nan blòk vè zòn 10 è 45, lapolis reyalize yon gwo kout filè kote nèg yo nan zòn Plibyen, nèg yo fè yon gwo operasyon kote nèg yo mete anba kòd yon machann zam, yon nèg ki konn vann katouch. M ap envite nou gade videyo e kote yo pran nèg la. Kote pistolè a ye? Wi. Èske nou fè foto lòt zam ki te atè yo? N ap fè tout lè n rive DCPJ. Katouch. Gade, gade. Wi, wi. Men. Katouch cheri. Kote zam palè nasyonal la? Tout bwat nwa yo nèt. Nou chita n ap vire, mwen di nou, pran bwat nwa yo. Non, pran tout. Polis palè. Paske nou dekouvri yon lòt chanm, mesye, men la son bagay etonan. Son bagay etonan, mesye. Bagay terib. Fò w ka wè kanntè pou nou. Kanntè pou nou. On kanntè fème. Kanntè fème. On kanntè fème. Gade, gade chaje zam. Non, se enpòtan, wi. Depi demen maten, bonè, 26, bonè, bonè, fè tout tele vin desann anba pou bay. 26, demen 25, sa se, sa e kado Nwèl. Mwen di w dènye kote la nwit la, son bagay etonan. Nouvèl arivaj katouch ou wè nou konnen misye vin avè yo, men tout la. Ekspoze. Fò ta voye, fò ta voye pou nou yon kanntè fème. Mesye, n pa ka kite isit la konsa non. Men yon bwat plastik, mete katouch ladan. Mete nan bwat sa, mesye. Mesye, J fò ta fè sa, wi, ou pa vle kenbe m ankò non. Wi. An men fè sa, ok, ale non. Ok. Gas mas. Fè rapid. Enben, n ap pran tout, n ap pran tout. Palè a vin reklame l. Palè a vin reklame l. Teleskòp. Lè sa, sa yo vin konnen, wi. Katouch sa yo, wè. Wè. Fè l fè la, men sa yo la. Tout se sa, wè. Alò, kounye a, sa yo se bagay zam pou tire yo menm. O, silvouplè. Antouka, e pa yon moun, pa yon moun, wè. Tout bwat sa yo. Gade, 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 wè. Gade, gade, wè. DCPJ. Mezanmi, sa n kapab di nan sa, se ke estil operasyon sa yo vrèman bon. Daprè anpil rimè ki fè nou konnen ke nèg sa gen yon kontak dirèk nan palè nasyonal. Bon, nou pa konn si se vre, se rimè k ap sikile. Enben, lapolis avèk anpil enfòmasyon yo genyen, anpil kontak yo mete deyò, yo rive fè gwo operasyon sa pou y apreyande nèg sa. Enben, nèg sa li menm se mache vann bal nan tout geto. Paske m te gentan di nou sa nan premye videyo ke nou te fè. Nan yon videyo ke nou te fè, kote ke gwoup nèg sa yo, se sa, sa gon nouvo mache, yon nouvo mache. Antreprenè sa yo, m te kapab rele antreprenè vyolans sa yo, se sa yo fè. Kote gen mache a, se yo wè se yon peyi sivil ame jiskodan, a di ke gon mache pou yo vann bal, ase se vire tounen gang a gang nan gè. A di ke gon mache pou yo vann bal. Anben, li trè senp pou lapolis, se pou li te kapab mennen e stil, m te ka di w, stil operasyon sa, ankèt sa yo tou. Paske, imajine nou ke Ayiti, Ayiti pa fè bal. Ayiti se yon peyi ki pa menm fè zam menm. A di ke bal yo son kote yo sòti, ni zam yo tou son kote yo sòti, se chache konn ki kote yo sòti. Nou gen fwontyè nou ki bay sou Repiblik Dominikèn, epi tou nou gen vwa aeryen nou, a di ke nou gen pò ki ke ladwann k ap antre e sòti avèk tout bagay nèg k ap sòti nan peyi etranje, se pa ladwann pou yo pase. A di nou konnen ki dwàn ann Ayiti, ki jan li ye, a di gen dwàn prive, a di ke kote dwàn kote Leta pa gen kontwòl yo. Sa konn rive fèt. Se konsa nèg yo te konn abitye pase ansanm avèk bagay yo, a di nan zòn kote dwàn nan yo ye a, nou konnen la toujou gon geto, de seri de gran geto. Nan pa egzanp, Pò Lafito, nou konnen la se geto Site Solèy la, nou konnen ke dwàn anba la se Lasalin. Anben ou toujou wè vire tounen gen gè nan zòn sa yo. Anben depi nèg yo bezwen pase ansanm avèk yon gwo bagay, yon gwo pwodui, sa yo fè yo kreye yon gè. Yo mete yon gè la, kote ke moun pa kapab, lapolis pa kab antre, paske moun ladwàn yo pa ka vin mete yon kontwòl sou sa k ap antre, sa k ap sòti. E kote ke, akoz de gran gè sa nèg sa yo finanse, bay zam, bay minisyon sa yo, enben nèg yo pase ansanm avèk machandiz jan yo vle. Dwòg, bal, tout bagay sa yo. Enben, nou kapab wè nan videyo a la, se pa yon ti nèg nwè ke lapolis la apreyande. Ou nou wè se yon nèg po nan vè yo, m te kapab di, yon nèg, jan kan abitye di yo, milat yo, se yo pa, nou pa, byento, men ke nan konferans de près lapolis la, n ap jwenn tout enfòmasyon, non misye ansanm avèk tout bagay nèg lan nèt. Enben, operasyon sa, se yon operasyon ki mennen konjwen ansanm avèk tout enfòmasyon ke lapolis la rekeyi pou l arive jwenn nèg sa, e jis nan zòn kote li ye a la pou l ap vann tout kès, tout bagay katouch sa. E sa nou kapab wè a la, se bagay ki fèk arive, fèk vini, kote yo pral distribiye l nan plizyè gran baz, gran geto. Mezanmi, m pa bezwen di nou, imajine nou si y ap pran plizyè nèg konsa ke nou menm Ayisyen n ap arive jwenn yon ti lapè, yon ti kalmi nan, pandan yon bon ti kout tan, paske imajine nou, si nèg nan geto sa yo pa ka jwenn bal, pa kapab jwenn minisyon, enben, m te kapab di w lapè kapab retabli. Lesansyèl, se jwenn kontak yo, jan de enfòmasyon sa yo, lapolis, lè yo jwenn yo, li pèmèt lapolis lan vin pi efikas, lapolis lan rive sou moun yo pi byen. E, bon, nou kapab di se yon bèl kado Nwèl ke lapolis lan jwenn tou, ke yo ofri lapolis lan tou, pou apreyande, pou kenbe stil bagay, stil moun sa yo, e ki pou ta kenbe, e pou fè jan de operasyon sa, pou kenbe bandi sa yo k ap simaye terè. A se nèg sa yo ki pi gwo bandi, se pa nèg a zam yo non, k ap tire a. Se nèg a zam yo, se nèg yo ki gen pwoblèm sosyal, yo pa ka manje, se nèg yo, se mal y ap mal viv ki fè yo kenbe zam, y ap tire youn sou lòt konsa. Kisa yo fè? Ou konprann, wè yo just mete yon lajan nan mitan nèg yo paske yo konnen ke nèg yo grangou, yo bezwen lajan, yo pa ka manje, yo gen pitit pou yo okipe, presyon lavi a vin yon ti jan, m te ka di w, vin yon ti jan fè nèg la vin vyolan. Epi nèg la kisa l jwenn devan l, yo ba l, fè l kado, olye yo te ba nèg la yon chwa pou l te ka al aprann yon bagay, yo te ka ba nèg la yon chwa pou l te kapab vin gen yon vi meyè, enben sa yo ba li, yo ba li yon zam. Enben lè nèg la kenbe zam nan nan men l, yo fè l ap tire a pwòp frè parèy li ki sanble ansanm avè l. Enben sa yo fè, yo mete yon lajan nan mitan nèg yo, y ap pou yo separe pou nèg yo ka kapab goumen antre yo. Enben lè nèg yo vin pa ka, lè yo pa jwenn lajan konsa, yo oblije mete fòs yo deyò, y al chache lajan nan men nou menm popilasyon vin matirize nou, vin ba nou pwoblèm, epi yo kapab pran lajan, enben se sa li fè. Enben, m te kapab di gwo bandi an se nèg sa yo. A di ke toutotan lapolis ap jwenn bon jan enfòmasyon pou mare bandi sa yo, peyi ap jwenn yon kalmi, bagay geto, kavèk gwo zam, vyolans nan geto sa, bagay sa, m panse ke l ap sispann, e nou kapab di se yon bon kou, yon bon kou, yon bon kou lapolis lan fè, yon gwo kou ke lapolis lan jwenn pou l kapab eseye mare nèg sa nou wè a la, e pou te ka bay peyi a yon chans, sa di ke trafikan zam sa yo, trafikan minisyon sa yo, k ap vini, k ap vin simen latè nan peyi an la, k ap vin bay asasina. Ayiti nan tan lontan li pa t konsa. Se toudenkou nou rete nou vin wè ke se zam nèf sèlman ki nan men yon dal ti jenn a zèl sapat nan pye yo, kote li menm yon sandal nèg la pa ka achte, nèg la zèl sapat nan men l, epi l gen yon zam k ap koute l 14 000 dola, tou nèf a tout etikèt, epi yon dal bal de katouch. Nou konn wè, abitye wè videyo sa, lè nèg ap montre videyo pil zam, pil bal. Ou wè se bal tou nèf ki nan men nèg la. A di ke nou kapab konprann ke ki sa k pase, ki kote bagay sa yo sòti, a di se pa yon bagay m te kapab di ki date de jodi a. A di gen anpil moun ki panse ke se zam sa ki nan men nou se yon dal zam kote lè lame Dayiti t ap demantle, lè yo t ap demantle lame Dayiti, yo pa t pran zam yo nan men sòlda yo, se zam sa yo la. Men m te ka di w zam sa yo, yo wouye, daprè mwen menm. Zam nèf sa se zam ki fèk parèt la, se zam yo fèk bay nèg yo la. Anben se konsa li ye, tandans lan se yon tandans, se yon dal nèg k ap vann bal, k ap vann zam, k ap vin vann ti nèg, ti nèg pa nou yo, a di ti nèg ki nan mas yo, a di ti nèg ki gen pwoblèm sosyal yo, a di ki nèg ki nan grangou yo, a di ke olye pou yo ba yo ankadreman, se sa yo vin ba yo, se zam sa yo. Ebyen nou di bravo a lapolis lan ki fè gwosè kou sa la, ki mare endividi sa tankou krab e ki pral reponn kesyon lajistis. M ta swete ke lajistis lan li menm bò kote pa l fè travay li byen, paske imajine w vin kenbe yon nèg konsa avèk tout bagay sa nan men l, ou pral tande bagay se pèsekisyon politik. E sa n konn abitye tande, a di lè w kenbe nèg sa gwo zam sa yo nan men l, gwo bagay sa nan men w, ou pral tande se pèsekisyon politik. E jan lapolis lan fè l tou, e kout filè sa l bon tou. Men yon sèl pwoblèm genyen, m renmen lè nèg yo vin, w ap fè yon kout filè konsa, de pla men nou konsa, men nou ap met gan nan men nou, n ap manyen bagay yo konsa. Sa di ke kòm pa gen, kòm pa tèlman gen bagay syantifik, polis syantifik nan peyi sa, monchè, nèg la de men l, de pla men l konsa, l ap manyen bagay yo konsa menm. Li pa fèt. Paske polisye yo nou ye mesye fè bagay yo pwofesyonèl. Nou kenbe nèg lan met gan nan men nou pou n kapab manyen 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 bagay nèg yo mesye. Lè n al lajistis pou yo pa twouve anprent lòt moun, anprent pa nou ladan l. Ke anprent moun nan. Sa nèg la te di se nou vin avèk zam sa yo, bal sa yo vin mete l lakay li, li pa konn anyen. Bagay sa toujou ap rive nou menm ayisyen. Nou ka kòmanse byen, nou ap fini mal. Emosyon, nou toujou sou chòk emosyonèl. Sa di sa kapab fè kè nou kontan n ap manyen tout bagay a de pla men nou. Olye nou mete gan nan men nan videyo a m ap swiv sa la. Olye nou mete gan nan men nou pou nou kapab bay sa pou lè nèg sa rive lajistis pou yo pa gen okenn chans, okenn bagay devan yo. Se yo gen gwo avoka ki pral plede pou yo. Apre sa, ou fin mare w pou 1, yo pa menm fè on mwa nan prizon an menm non, ou konnen nèg po lanvè sa yo, epi hap, yo lage w. Anben, a prèv a lapwi pou n kenbe yo toujou met gan nan men nou lè n rive sou lè lye sa yo, avèk pil bagay sa yo, pou yo kapab mare nèg sa yo, tankou krab bay nèg sa yo, ase, santans nèg sa yo se 40 an prizon, epi pou y ap leve, e pou y ap fè de seri travay, travo fòse, byen di. Anndan prizon, se sa k pou ta rive nèg sa yo. E konsa pou l ta ye. Paske se nèg sa yo ki met peyi a jan l ye a la, nan tout dega li ye la, ki kreye ensekirite sa nan peyi sa la, ki fè moun pa ka antre, ki fè moun ap mal viv konsa, moun ap fèmen biznis yo. Kisa k pwoblèm nan? Pwoblèm ensekirite. Rete nèg la gen biznis li, de twa nèg a zèl sandal parèt avèk de seri de gwo zam, an kote nèg yo jwenn a zam sa yo, vin ba w presyon, vin fè w fèmen biznis ou, bay zòn, tankou Gran Ravin, tankou la nan site, nan Vilaj de Dye, la nan Baz Pilat, la nan Pòspero, nan tout zòn andeyò, nou wè tout zòn andeyò nèt vin ame kounye la. Nèg yo a gwo AK 47, AK 47, alòske menm polis nasyonal la pa gen AK 47 nan men yo. Wè nèg yo a gwo AK 47 epi pil zam nan men yo. Se nèg sa yo pou yo mare, pou yo ka bay peyi a yon chans. Mwen remèsye nou tout ki te gade videyo sa, e n ap aplodi a lapolis la, nou di lapolis la bravo pou kou sa fè a, e n ta swete ke pou jan de enfòmasyon sa toujou rive vin jwenn lapolis la pou l mare rès nèg k ap vin yo, e rès nèg yo nou kapab wè sa tou, e lapolis la pa lwen pou l rive sou nou tou, e se bay vag ansanm avèk bagay sa yo, e bay vag ansanm avèk sa yo. Nou di w mèsi, a la pwochèn, e pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la.